mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? So guys, jodi a la, mwen vini avèk yon resèt pou nou. Byenvini lakay Babou, byenvini nan ribrik Kitchen Babou. So guys, mwen vrèman kontan pou mwen pataje resèt sa avè nou. E mèsi a ou menm ki deja subscribe, mèsi a ou menm ki deja pataje e ki konn abitye pataje chanèl Babou a. E mèsi a ou menm ki fèk ap gade, ki poko subscribe, ki pral fè sa koukounya. E ou menm ki te bliye pataje, ki pral fè sa tou. So guys, nou pa bliye ke mwen renmen w e san bliye ke love la, mwen pap jamè, jamè bliye l, guys. Mwah! On ti bizou, guys. Mèsi a ou menm deja, guys, k ap sipòte Babou. So, resèt ke nou pral ba ou jodi a. So, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè rainbow or frozen grape, guys. So, se yon vrèman resèt ki vrèman bon. Timoun ap renmen l, ou genyen party yon timoun, ou gen party yon zanmi, osinon tou, gen dwa gon dine familyal, whatever, guys, antre nou, gen dwa jis fè l. Timoun ap vrèman renmen l, guys. M ap pataje l avèk nou. Ok, mes amours. So, gade ansanm kòman Babou e kisa Babou genyen sou tab la pou jodi a. So, kisa mwen genyen sou tab la pou jodi a? Mwen genyen gel, Jello Berry Blue. Sa se flavor pou sa. So, n ap ouvri l ansanm avèk mwen, guys. Nou pral mete li nan bòl sa. Ok? So, nou pral gade avèk mwen kòman ke mwen fè li. Ok, mes amours? So, m ap vide li nan plate lan. Ok? So, mwen remete li nan bwat li pou mwen konsève l. Ok? So, sa se jelly an. Epi, guys, kisa n ap gen la ankò? Sa se lime nan, guys. So, sa se jello, guys. So, ou kapab itilize kalite flavor. Pa sèlman sa Babou use la. Ou kapab use sa ke w panse timoun nan ap renmen. Sa ke w panse moun k ap vini an kapab renmen. Sa w panse ke envite yo kapab renmen. Ok, mes amours. Nou genyen lime lan, sa, guys, nou pral use li. So, nou pral ouvri li ansanm avèk mwen. N ap pral mete li nan bòl la, guys. Ok, mes amours. Li vrèman, vrèman enteresan. So, n ap mete rès la nan bwat la pou nou konsève. So, n ap tou mete l la pou ou. Ok, n ap mete li la pou ou, nan fasad sa pou w kapab wè li. Si ke ou bezwen fè resèt la, lè ou ale nan market, ou kapab achte yo. Ok, sa li menm se strawberry a, guys, sa se frèz la, ok? So, n ap ouvri li, n ap mete li nan bòl sa. Epi yo vrèman santi bon, guys. Li vrèman santi bon. N ap konsève l. Rès la. So, si ou menm ou gen yon pakèt envite, se pakèt, pakèt w ap mete, sa ka rive, wi, ou mete tout. Ok, sa pral depann de kantite w ap fè. So, guys, sa se oranj lan. Sa li menm se gou oranj l ap bay. So, n ap ouvri li, n ap mete li nan bòl la. Ok, mes amours. Konsève li. So, guys, rès la ou kapab use li whatever the time nan. So, sa se lemon nan ke mwen te gentan ouvri, mwen te jis vle nou wè li avan, but mwen fè an sòt ke mwen ouvri tout devan nou pou nou wè fason ke mwen fè l. Guys, etap yo pa etap, sa se lemon nan. Ok, guys? So, se li mwen te gentan mete la. So, mwen gentan gen grep lan devan mwen, guys. Mwen use vè la. Sa se chwa pa m, mwen use vè la, guys. So, ou kapab use li a lòd ke ou vle. Ok, mes amours? So, make sure ke nou lave yo avan. Please, make sure ke men ou pwòp. Make sure ke ou lave fwi ke w ap sèvi a avan ke ou kòmanse resèt la. So, mes amours, li te gentan lave. Kisa m ap bezwen? Yon bòl dlo. M ap rache yo piti piti. Hein, mes amours? M ap rache yo piti piti, lage nan bòl dlo a. Ok, bòl dlo sa, se pa dlo k pral lave l, men se yon, yo te gentan lave, bòl dlo sa li menm se dlo ke w ap bezwen pou w kapab fè resèt la, paske fòk grep la on ti jan vrèman, vrèman mouye pou w fè sa w ap fè a. Ok, mes amours. So, mwen menm vrèman, m p ap use tout grep sa. So, mwen jis ap fè li pou mwen montre nou. E konsa, ankò kapab manje li avèk mwen. So, ok, mes amours, m ap rache li, jan nou wè a, m ap fè li grenn pa grenn, mwen rache li, mete li ladan, guys. Prè, pozòp, ok? So guys, m ap mete rès lan la, sou yon papye napkin mwen te genyen, ok mes amours? So, n ap pral swiv avèk mwen kòman ke mwen fè sa, se strawberry. Ok, so, kisa n ap pral bezwen? N ap bezwen, ou kapab use lòt batonè tou, but mwen menm se sa mwen genyen, se li ke m pral sèvi avèk li, ok? Se li m genyen, se avèk li ke mwen pral sèvi. So, m ap mete yo la nan bòl sa. Epi, guys, m ap pran li, m ap stuck li anndan li konsa. Èske ou wè, guys? M ap stuck li, epi m ap kòmanse ou mouye li, ou fè si ke li mouye, epi m ap kòmanse, mwen fè si ke mwen byen mete li ladan, e mwen woule li nan youn nan yo, ok? Mes amours, ou fè si ke ou byen pran, ok? Timoun ap vrèman renmen resèt sa. Guys, m ap retire bwat sa, m fè si ke nou byen wè sa m ap fè a. Timoun ap vrèman renmen, renmen resèt la. Ok? So, sa li menm se oranj lan. Ou fè si ke ou byen pran li ladan. Ok? Ou mete li konsa. Ou kapab mete pi gwo batonè tou. Sa pral depann de ou menm fason ke ou vle fè li a. But ou jis chèche fè li, sitou si se pou timoun, ou fè li yon fason ki vrèman enteresan. Kote pou timoun nan kapab enjoy li, you know. Nou wè, guys? M garanti nou e m pwomèt nou l ap vrèman, vrèman agreyab. Ok, mes amours, so fè si ke li byen mouye. Byen, byen mouye. Sa li menm se lime nan, guys. Ok. Ou fè si ke ou byen mete li. Ok, mes amours. Sa li menm se flavor blue raspberry a, guys, ke nou te gentan wè. So, se yon resèt ki vrèman fasil, guys. M panse ke timoun yo ap renmen, granmoun ap renmen l tou. So, youn nan bagay, guys, tou m ap di nou, si ke se pou timoun w ap fè, ou si ke ou mete l tranpe nan dlo. Men si ke se yon party w ap fè, kote se pou granmoun ladan, p ap gen timoun, olye ke ou mete li nan dlo, jan m ap fè la, ou make sure ke li mouye nan dlo, ou gen dwa mete li tou nan tranpe nan yon ti kleren, ok? So, konsa tou, ou gen dwa melanje l, ou ba li plizyè gou. Ou gen dwa mete li gon sèl gou, epi konsa tou, ou kap melanje li nan tout, you know. So, ou fè, ou melanje l, ou fè yon miksaj, guys. So, n ap kontinye pran kwidan toujou, paske nou poko fini. N ap fè li an kantite, guys. M espere ke nou vrèman enjoy li, ok? Ok, guys. Ou ka melanje li a plizyè resèt. Ou ka mete strawberry a, epi ou melanje li avèk dlo, avèk lime nan la konsa. You know, epi ou mete l. Epi ou bay vrèman bèl dekorasyon. Nou gen dwa pran blue raspberry a. Ak kisa m ta mete l? Ou mete l avèk zoranj? Why not? Epi pou ba li yon ti gou si, ou gen dwa mete li an tou avèk yon ti sitwon tou. Ok? So, n ap kontinye, mes amours. N ap kontinye. So, guys, li vrèman bon. Li vrèman, vrèman bon. Sa, se sitwon tou. So, ak kisa ke nou kapab mete l? An nou mete li avèk yon ti strawberry. Ok, mes amours, n ap byen ranje li. Ok, so ak kisa ankò ke nou pral mete? Nou fè li diferan kalite, guys. Si ke ou vle achte lòt powder jelly, ou kapab fè sa tou, you know, ou kapab fè sa tou. Ou fè li so. Mete yon ti. So mwen menm mwen pa genyen, kòm m te ka di sa, mwen pa genyen yon diferan ke mwen renmen, mwen renmen tout, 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 tout. Paske li vrèman, vrèman agreyab nan bouch. So, jan m di w lan, guys, si se pou granmoun w ap fè, ou pa bezwen se nan dlo ou mete li chita, ou kapab jis mete li nan kleren, ok? Bon sap se sa nèt. Pou moun ou konnen ki kapab bwè sa. Ok? So, guys, an nou pran ti raspberry, ou melanje li. Epi ou mete yon ti sitwon. An pran ti sitwon, ba l yon ti gou sitou piti. So guys, n ap kontinye, n ap kontinye. Timoun yo ap renmen li, guys. Y ap renmen l, y ap renmen l. E lè ke ou fin fè l pou timoun yo, make sure ke ou vin remèsye m paske ou pa ka pa jwenn yon ti bizou pou sa. Lè ke ou fin fè li tou pou mesye a, ou pa ka pa jwenn yon ti bizou. So, m konnen ke Anko pral ban m ti bizou pa m nan. Soon. Sa se lemon, zoranj, yon ti strawberry. Sa se yon ti sitwon vè. Nou jis mete li avèk yon ti frèz. An nou jis ba l flavors, you know. Ok, mes amours. So, an nou pran yon ti frèz. An nou mete l avèk yon ti sitwon. Epi that's it. Nou jis fè sa gen de gou. Nou jis fè li sèlman gen de gou. N ap retire sa yo paske fòk nou fè an sòt ke. Ok. Mete li la. An nou pran ti zoranj. Avèk yon ti sitwon. Epi guys, nou mete li la konsa. Nou pran yon ti, nou mete li yon ti strawberry. Nou ba li de gou sa yo. Epi, that's Her it. Former employer, Frederick Murphy, in the amount of 2,800. So that's it, guys. So, mèsi ou menm ki t ap gade. E resèt la poko fini. Aprè ke ou fin fè sa, ou pral gen bezwen pou mete li nan freezer pandan yon ti moman, guys. E aprè, ou kapab sèvi timoun yo. So guys, so jan w konstate a ke sa se rainbow grape, guys. So, ou mete yon arc-en-ciel rezen. Ou mete yon ti sans, yon ti gou nan kay la pou timoun yo. So, nou pral mete l kounye a menm nan freezer e rete yon ti moman. Ou pral wè kòman li ye, guys. So, rete branche, rete, rete la, pa fou pa, rete subscribe. Aprè yon ti moman, guys, ou pral wè kòman ke li ye. Ok? Hello, hello, mes amours. Mèsi dèske ou te rete ap tann pandan 30 minit pou te vin wè reyaksyon Rainbow Grape lan. So, jan w konstate la, guys, se konsa ke li parèt. So, mwen di w se yon resèt ki vrèman degustab. Pou tout timoun, guys, ou gen dwa fè party timoun yo. Ou gen dwa fè yon bon ti resèt konsa. E rete sou chanèl la, konsa m apral montre w pakèt lòt bon ti resèt ankò, guys, ki vrèman, vrèman, vrèman agreyab, kote ke timoun yo ap enjoy li. Ou pa bezwen son pa ditou, l gen dwa son jou, nenpòt jou, ou gen dwa chwazi fè l pou timoun yo. E m te di w konsa tou, si w ap fè l pou granmoun, instead ke ou mete rezen an nan dlo, ou pase l nan dlo, apre ou pase li nan powder yo, instead sa, ou gen dwa, instead de dlo, ou gen dwa mete li nan yon kleren. I mean, yon wonm, whatever, de sa ke ou panse adilt la gen dwa enterese avè l. Ok, mes amours? So, nou wè jan ke li ye. Mwen pou pral try li pou nou, guys. Ooh, that's a candy. Oh. Ooh. Let me see. Ban m reflechi, guys. Pou mwen, ki gou l ban mwen. Paske pa bliye, gen nan yo nou te melanje avèk plizyè powder, gen se pou kont yo, but sa sanble e te melanje ak plizyè, paske li gen plizyè koulè. Mwen, li gen vè, li gen ble, li gen jòn, li gen wouj. Ou imajine si son timoun ki t ap manje li, jan ke l t ap vrèman enteresan paske li on ti jan vrèman, like, sikre, you know, guys? Guys, oh my God. Li vrèman bon, guys. Sitou pou timoun ki pa renmen fwi yo. Fwi vrèman, vrèman bon pou sante, guys. Kote timoun ap jwenn vitamin ladan, guys. Ou gen dwa fè l yon fason konsa, guys, pou fè timoun nan manje fwi a. Ou konprann? Ou fè li yon fason ke, ki vrèman, like, look different, you know. Timoun nan gen dwa pa menm konnen. Ann pran yon egzanp pou timoun ki pa renmen fwi. Timoun nan gen dwa pa menm konnen menm si se rezen sa ye, epi ou fè l konsa, like, piske koulè a, ou konprann, ou fè li diferan koulè, timoun nan vrèman renmen. So, guys, I can't wait to try another color. Sa, m wè li jòn pou kont li, sa genlè se zoranj pou kont li, avèk rezen an. Wow, guys, mete kwidan yo la. So, li bon anpil, guys. Bon, se yon konpa nou sa non, paske sa e pou mwen. Mèsi dèske w t ap gade videyo a, cheri m yo. Mwen espere ke n a wè nan yon lòt videyo ankò. So, subscribe. Mèsi a ou menm ki te deja fè sa. E mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa tousuit, guys. E mèsi a ou menm deja ki pral try resèt sa. E pa bliye lè w try li, si w mete li sou paj ou, tag Babou. Ok, guys, so ou pa sèlman rezen, ou gen dwa chwazi ou fè li avèk yon lòt fwi tou, ou ta vle. Ok, mes amours, so je vous aime, je vous adore, e mèsi, mèsi, mèsi dèske w t ap gade. Pa bliye m di nou, sa genlè se pou Babou, m poko konn si ankò ap jwenn nan sa, paske sa se pa m. 100% guys, m renmen l anpil, m renmen l anpil, m pa kache di nou, mwen renmen l, ok? Mèsi guys, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Ciao!.